kote nou prale. Ronald bezwen nou, kote Ronald prale? Ronald! Ou pral pran, wi? Ou pral pran, wi? Ou pral pran pou? Bon, m ap plede pou bon, mwen vin an moto, m ap plede pou bon. Nèg ki ap fè rato yo, k ap fè ti rabòday yo pou kamyon an, lodè a kapab vin ranmase yo. N ap fè w viv kòman sa ye. Ajan lameri yo menm ki debake avèk tout manèv yo. Men kòman sa ap fèt nan kafou Pòs Machan. Zanmi pa m, n ap di w bonjou. Nou di w bonjou. E kòm nou wè lameri atè a, m wè ou menm avèk e jile meri w sou ou, se nan lameri w ap travay? Lameri. Ok. Se depi kilè ou menm w ap travay nan fonksyonman sa? Ou gen fonksyonman sa? E depi lè majistra, depi 24 desanm majistra, 24 desanm 2024, nou pran tèt meri a la, nou pote kole pou nou pote solisyon avèk sitiyasyon k ap degaje la. Ok, men travay sa, se nan kafou Pòs Machan sèlman l ap fèt oswa gen plizyè lòt kote inisyativ sa ap pran tou? Inisyativ sa ap fèt nan tout kote ke lameri kapab. Se goumen lameri ap goumen pou li mete jan majistra a di a pou mete pou fè Pòtoprens reviv. Se objektif lan sa, fè Pòtoprens reviv. Nan mezi ke nou kapab. Ok. E kòm nou wè maten an, se moun a pèl, rato, bouret k ap fè travay la. Kote bobcat la, kote lòt kamyon ki pou ranmase fatra sa yo ke nou menm wè nou ap sanble yo? Lòt kamyon sa yo ap vini, ou konnen gen travay manyèl la k ap fèt. Sa se travay manyèl li ye. Nou fè travay manyèl la avan, epi answit materyèl yo ap vini. Ok. E jodi a ki se 6 jen 2025, nou konprann gen anpil sit nan zòn Lali a ki kraze, e Pòs Machan, daprè sa yo di, n ap fè yon jan pou n kapab kraze sit sa yo. E ki mwayen nou menm n ap itilize pou nou kraze sit sa yo ki ap bay pwoblèm, jan moun yo ap vizyone, abitan ki abite nan zòn Pòs Machan? Nou menm, ki mwayen nou menm n ap itilize pou n kraze sit sa yo? Ebyen, lameri met tout fòs li, sa ke li genyen. De jou an jou, nou vin gen nouvèl estrateji. W ap wè, gen lòt sit ki te gen lòt kote. Chak sit yo, yo gen reyalite pa yo. Nou pa gen menm estrateji nou itilize pou yo. Ok, nou gen dwa gen estrateji la pou sit sa, epi lòt sit la, se yon lòt estrateji nou anplwaye. Tankou lè w ale sou Bwa Vena, te gen sit sou Bwa Vena bò kominikasyon nou kraze l. Sou Lali an, bò kay Michel, anba limyè nou kraze l, e bò makèt, Olympic Market, gen sit la, nou kraze l. Okontrè, moun yo kontan. Si w ale bò sou Bwa Vèna, bò kominikasyon, w ap wè, moun yo tèlman kontan, moun yo tou met biznis yo la, w ap wè yo vin machann manje, ou wè mesye a, e yo di fatra te deranje yo. Men lameri ap fè tout mwayen, tout mwayen li kapab pou nou pote yon solisyon. Ok, antanke jèn k ap viv ann Ayiti, nou konnen tout kontrent, tout difikilte ke nou menm n ap rankontre nan peyi a. Antanke jèn, si w ta gen yon mesaj ou t ap voye ba lòt jèn ki pral viv sa k ap fèt la la dèyè kamera, ki mesaj ou menm ou t ap voye ba yo? Paske nou wè ou menm ou pa vwayaje, ou toujou rete la, ou toujou ap netwaye. Ki nouvèl ou menm ou t ap voye ba jèn ki pral gade w yo la? Enben, ke tout moun pran konsyans, ke tout jèn yo pran konsyans. Se lakay nou, travay peyi nou. Ok, pa di konsa, wi, mwen menm, m pa fè fatra, m p ap sesi, m p ap se lòt bò, m p ap se lòt, m p ap sela. Se konsyans. Se pa lè w al nan peyi blan pou w adapte sistèm blan an. Ok, blan tou se moun li menm jan ansanm avè nou an. Yo pa lage fatra lakay yo, nou menm tou nou pa sipoze lage fatra lakay nou tou. Se nou pou jere fatra. Fatra a, li pa yon imen. Se pa li k met tèt li deyò. Se nou k lage l. Yon moun fò pran konsyans. Ou achte ji a nan lari a, bidon an nan men w, kenbe l nan men w. Ou ka rive yon kote ou wè gen fatra, ou jete l, men pa lage l nan lari an. Paske lè l gaye nan lari a, l pa bon. Lè sa kounye a w pral di konsa, enstitisyon ki la a pa abilite pou l fè travay li, ou pral di pa gen bòn pawòl, poutan e pa vre, se ou menm ankò ki fè fatra. Ok. E kesyon m t ap poze w, fatra sa yo ke nou menm nou kwaze sou wout nou, nou kraze isi, gen anpil moun ki kontan jan w sot di a, fatra sa yo ke nou kwaze sou wout nou yo, e nou menm ki bò nou menm n al jete yo? Bon, e gen kote nou al mete yo pwovizwaman nou mete yo, gen kote, gen andwa n al mete yo pwovizwaman kote k pa gen moun. Ok, nou mete yo pwovizwaman, se pa pou di nou kite definitivman, paske n ap retire yo. Men se tout se pou n te ale, ou konnen jan reyalite a ye, nou pa ka kite, men pwovizwaman nou mete yo nan yon andwa. Pwovizwaman nou mete yo nan yon andwa, apre pou n leve yo. Ok. Zanmi pa m, Men yon andwa ki p ap deranje. Ok. Zanmi pa m, si w ta gen yon mesaj trè presi ou t ap voye ba majistra Youri, ki mesaj li menm li t ap ye? A, majistra deja, se pou voye mesaj la, majistra konnen nou pa gen mesaj pou nou voye, paske n ap antre nan lojik majistra. Batay li, se fè Pòtoprens reviv, e nou menm nou dakò n antre nan lojik la tou pou n fè Pòtoprens reviv. Ebyen frè pa m, m te kontan fè ti pale sa avè w. N ap toujou fè de mèm depi nou kwaze sou le teren. Ok, dakò. Mèsi. Ok, frè pa m. Bonjou frè pa m, kòman w ye? Bonjou, kòman w ye la? Anfòm wi. Ok, kòm nou wè w kanpe nan kafou Pòs Machan an, w ap viv sa k ap fèt la. Kòman w konprann sa k ap fèt la? Monchè, n ap travay, n ap travay, chak jou nou pou travay. Nou gen sit nou, nou anba la, pou n jete fatra. Jodi a la, n gen lodè a la, n pral gad si n te ka fè yon ti kout la, nan kwen an la pase. Pou moun yo ka degaje yo, pèp la anvi viv frè. Men, se depi kilè inisyativ sa li menm li sou pye? Monchè, depi desanm, depi lè yo remonte a n atè a, n ap frape. Ou ka swiv sa tou. Tout kote, kote nou. E antanke jèn, si w ta gen yon mesaj ou t ap voye ba lòt jèn ki menm jan avè w yo, ki pa vwayaje yo, ki mesaj li menm li t ap ye? Monchè, travay pou peyi nou. Peyi nou e peyi nou li ye la, nou pi alèz. M pa pè. Ok, frè pa m. M wè maten an se moun ak pèl, pale, bourèt ki ap fè rabòday yo. Rabòday sa yo n ap fè a, kiyès k ap pase pran yo? Se lodè a k pral pran yo avèk kamyon. Travo piblik ba nou de twa kamyon tou, nou fè kolabo avè yo pou nou fè travay la. E fatra sa yo ke yo menm y ap ranmase a, se ki bò yo menm yo pral jete l? Nou pral jete l nan yon sit nou fè la, pi ba, paske ou konnen vil la, ou konn tout bagay. Ok, ok. Vil la yon jan kwense, nou jete l pi ba. Ok. De tanzantan n ap konn sa n ap fè. Ok, zanmi pa m, si w ta gen yon mesaj trè presi ou t ap voye ba majistra, ki mesaj li menm li t ap ye? Mèsi anpil majistra paske w te dakò. Sèl sa sèlman m ka di. Mèsi majistra paske w te dakò. Ebyen ok frè pa m, m te kontan fè ti pale sa avè w. N ap pale yon lòt fwa. Wè, wè, bye. Ah wi! Kafou Poste Machan, travay la ap kontinye. Men kòman sa ap fèt. N ap fè w viv reyalite sa.